Zanmi m dakò avè w a 100 pou 100 de sa w di nan kòmantè sa, paske se pa zam yo te mete bò tèt Izo pou yo te di pran zam sa, al kidnape moun nan lari a, tiye moun, fè krim jan w vle. Se avèk pwòp volonte pa l li chwazi fè l. M dakò avè w 100 pou 100 jan m di a. Ok, mwen menm m gen dwa chwazi kenbe ti wèl sa pou m travay. Si m pa jwenn yon jounen travay, m pa mete yon grenn seramik, m gen dwa pa manje. E tandiske sa m te reve depi lè m piti a, se pa sou li m ap travay kounye a. E w ap pran yon jèn Ayiti ki fini lekòl. Malgre li fini lekòl, li pa gen ase de mwayen pou l al nan inivèsite, pou l al aprann travay, pou l al aprann yon bagay. E w ap pran sa ki gen chans pou al nan inivèsite pou al aprann yon bagay la, yo pa ka jwenn yon kote pou yo travay nan peyi yo, pou yo itil tèt yo, pou yo itil fanmi yo. Dènye zèl kat la, se lage yo nan lòt peyi pou yo jwenn yon lavi miyò. Ok. W ap pran yon jèn Ayiti k ap mande nan lari, oubyen k ap siye machin, k ap dòmi nan lari. Epi w ap pran yon nèg gwo palto parèt devan l, li ofri l zam sa. Li di konsa, ou wè zam sa m ba ou a, avè w w ap kapab itil tèt ou, w ap itil fanmi w, w ap fè sa w vle nan peyi a, ou lib. Pa gen moun k ap ba w chalè. Li trè difisil wi pou jèn sa pa pran zam sa. Trè difisil pou jèn nan pa asepte pran zam sa kote li lib, l ap ka vyole moun li vle, l ap ka kidnape moun li vle, li gen yon dwa nan peyi a menn. Trè difisil. Mwen menm m p ap defann bandi, m p ap defann politisyen, sof ke m bay bagay yo jan yo ye a. Se ke lè m lage yon videyo de yon bandi, de Izo, souvan m toujou fè videyo, m toujou jwenn yon pakèt moun k ap lapide m anba videyo. I don't care. Ou konprann? E w ap pran plan sa k lan, ti wè sa k lan men m nan, se avè ke m travay. Se ke m pa yon bandi, m pa yon gang, m p ap sipòte bandi. E m pa gen kòb okenn moun nan men m. Ou konprann? Sof ke m bay bagay yo jan yo ye. Zanmi m dakò avè w 100 pou 100 nan sa w di nan kòmantè a. Yon pakèt gang Ayiti, se pa zam yo mete bò tèt yo pou yo di konsa, fè sa, fè sa, fè sa. Se yo menm ki chwazi fè sa. Ou konprann? Men, bagay yo anpil. E m te kapab di, si yo tiye de twa bandi sa yo Ayiti, yo ta tiye Izo, Ti Lapli oubyen Lanmò 100 Jou, m pa kwè peyi a ap chanje. Paske, pwoblèm peyi a, se pa pou di se bandi sa yo ke m ap gade la. Se pa pou di se bandi sa yo ke m ap gade la. Yo mèt tiye bandi sa yo k ap fè anpil lapli epi lebotan nan peyi a, peyi a p ap chanje.